Ou mèt pale, ou mèt pale. Sou Instagram mwen. Kòmsi ok, pou m mete nou klè tou. Tout dlo ki sot nan tèt, tout bagay nèt, tout fatra, tout dlo ki sot nan tèt mòn, tout kote nan Pòtoprens lan, se la tout fatra a, tout rejè yo rive. Ok, sa vle di, menm lè pa gen lapli nan vilaj sa, menm lè se Petyonvil oubyen la. Fòse m goumen avèk lòt fi parèy ou, fòse w rayi lòt fi parèy ou, e se menm sa m janmen janm fè e m santi m alèz pou di l kòmsi yon bagay pozitif ke mwen, m pa fyè. M pa t ka vrèman fè anyen e m konnen m gen moun ki sipòte m nan moman la ki pa gen papye. M gen anpil jèn fi sou Facebook ki sipòte m ki pa gen papye, ki ap deal avèk menm sitiyasyon. M konnen gen anpil fanmi, gen. Kòmsi nou pozisyon mal nan lari, moun yo kritike m, men yo pa konn kisa k ap pase. M pa konnen menm. Dènye fwa m dòmi, m pa plis. Pa jwenn, m pa ka jwenn manman, m pa ka jwenn yon moun tankou w. Menm tanpri manman, pa fè m. M ap filme w. Se pa fòt mwen ki fè m konsa, se lè m gen. M t ap filme w wi. Sa ka ye dènye live mwen sou Instagram. Se sa m bezwen ba nou menm. E pa mwen te vle sa menm, men nan lavi menm, ke m sakrifye m menm, pou lòt moun te ka pase yo menm. Se yo menm yo gen kòb, yo kapab pouse tèt yo rive ta. Mwen anpil mwen cheri. Men m pa gen lòt fanm m pral fè konfyans la menm. M pa gen lòt fanm m pral ka renmen la vre. M pa janmen ka. Papa wè kòman m pase m ale. M di w a 2 zè ou 3 zè m ap vin chache w pou mennen w èpòt la. Ok, so ki pwoblèm ou? M pa konn kisa m gen, m santi m pa konn kisa m ka di w. Misye rele 4 7 li nan 17. Nap bat misye tande tchoulip. Mwen m pa konn nan kaka ak ti masisi menn. Pase rap fèt pou pase mesaj. Pase se pa vini se wi, ou waw, ou wi, ou kouna pase mwen m pa tande sa yo. Mwen m ta bat tout lè m kwaze yo baz. Baz serye. Monchè m gen 3 rapè pou m kale la trè byento. Te jwe. Zen an kòmanse bonè wi. Ki Roody? Roody Roodboy. Paske gen Roody Man, gen Roody Roodboy. Roody Roodboy. Roody Man pa fake nan nivo sa. Kounye a la. M ap fout Toby yon baton. Toby anba kè. Jodi a la m kwè lòt lòt egare a rele yon mixtape li G-Bobby. Ou di lòt egare a. Wendy fè yon mixtape li rele l G-Bobby. Paul ki ap jwe pou 500 dola ameriken. Nice. Ou konprann sa m di w? E Paul ki mande byen chè pou l nan videyo kounye a. Bon, ou konn bagay sa yo e detay. Lavi atis an Ayiti pa janm fasil.